I got you, man. Ok, ban m di nou yon bagay. Èske nan moman an Rutshelle p ap mennen? Mesye, nou mèt kraze kò nou, nou mèt brize kò nou, Rutshelle ap mennen. Albòm moun nan bèl, albòm ni ap mache byen. E, mesye, on diva ret on diva. E m pral di yon bagay la, m konnen anpil moun ka fè ti fache, fè ti tire pye. Èske nou konnen Rutshelle, antanke atis li ye a, se sèl moun ki sòti albòm, nan tout moun ki sòti albòm la yo, ki toujou ap reposte sa fanatik li ap fè sou mizik li. Sa vle di mi Rutshelle konprann sa sa vle di pwomosyon. Li konprann sa sa vle di ann kontinye fè albòm nan mache. M ale nan story Rutshelle nan Instagram. Se kòmsi albòm nan fèk sòti, tèlman l reposte moun ap fè videyo sou albòm nan toujou. Moun k ap tande mizik lan ki ap fè videyo. Èske nou konprann? So sa vle di, anpil atis, depi albòm nan fin sòti, premye jou albòm nan sòti an, o 2 jou, o yon semèn, yo fin poste moun. Tankou moun ap fè videyo, moun ap pale de yo, yo pa konprann, yo just chwazi pa poste ankò. Ou konprann sa m di w la? Men, se pa menm bagay pou Rutshelle. Rutshelle ap poste moun kounye a nan story l, se kòmsi albòm nan se jodi a l sòti. Mesye, wè, gen moun, e pa tout moun ki konprann kisa marketing ye lè w met mizik deyò. Lè w met mizik deyò, marketing ou vrèman enpòtan. Safety, fò nou met yon ti sibèl sou nou. Ou konprann? E, bay mikwo m nan ti dezòd li ye, sibèl sa. N ap chanje, n ap chanje, n ap chanje bò, n ap chanje bò. E, mete yon ti jan pi anndan. Ok. So, èske nou la? So, sa vle di, Rutshelle vrèman konprann kisa marketing ye. Yon albòm san ou p ap reposte fanatik ou, oswa ou p ap regade moun k ap fè reyaksyon, moun k ap pale de albòm nan, moun k ap fè de seri bagay anndan albòm nan, ou p ap janm konprann. Ok? E gen yon mizik sou albòm nan, sou albòm Rutshelle la, ke mwen te vle manyen. E ki mizik li ye? Fò m al gade li. Rezon ki fè mwen di tout sa yo de Rutshelle anvan m rive kote m prale a. Nan albòm Rutshelle la, gen yon mizik ki rele Lavi m chifonnen. M pa pral ba nou manti. Premye fwa m ap tande albòm nan, Lavi m chifonnen, m te panse kòmsi, si w tande mizik la, jan Rutshelle ap karese mo yo, jan Rutshelle ap chante mizik la, ou ka santi kòmsi se yon bagay lanmou k ap pale. Men pandansetan vre, se pa lanmou li ye. Se de peyi Ayiti, Rutshelle. Mesye, ban m ba n tande yon ti kal bagay nan bagay sa. Pa gen bèl flè san pikan m vin wè nan ki m pran. Mwen m ap soufri lontan m anvi souri men ak ki kran. Avni nou pwazonnen, demen nou pa sèten. Tande, avni nou pwazonnen, demen nou pa sèten. Bon m di w yon bagay, kounye a ou mete l nan kad lanmou an anvan m al nan peyi a avè l. Se kòmsi de moun ki renmen lavi, relasyon an ti jan tèt anba. Sa vle di demen nou pa bon. E vire l nan peyi an pou n wè kounye a, peyi nou deja pa bon kounye a la, bandi fin pran peyi a nan men nou, epi pou Rutshelle ap di w konsa, yo, mesye, se sa m di w, se sa k fè reyaksyon, pale de yon mizik, defwa li bon pou n al tande lè yon moun reyaji sou yon mizik. Defwa gen bagay ou pa konprann, se nan reyaksyon ou pral jwenn li. Se sa fè m toujou di nou, mwen bay Rutshelle respè sa, paske Rutshelle konprann kisa sa vle di lè yon moun ap pale de mizik li, lè yon moun ap reyaji de mizik li. Se pa tout Ayisyen ki konprann sa. Anpil Ayisyen panse lè yon moun ap reyaji sou mizik li, se vòlè w ap vòlè mizik li, or views or whatever. Non, lè yon moun ap reyaji sou mizik lan, se paske moun nan konprann mizik la nan yon lòt fason, or moun nan pral tande l gen bagay li pa t janm te konprann nan mizik la. Se pandan l pral pran san l pou l ap tande ti mo pa ti mo, pou l konprann. Damn, e sa mo sa vle di la? E pa paske nou pa pale kreyòl, nou tout pale kreyòl. Men la, e sa mo sa vle di la? Ann kontinye fè yon ti tande avè m. An plas n ap patine sou kont desten. Galantri m pa sifi, anyen m pa epate. Apwoche w s on defi pou m viv trankil, fò m ekate. W ap fè m pase mati, san w pa reyalize m ka fou. Apre tout sakrifis mwen fè, twòp kapris avegle tout kouraj ak efò m pase an ven. Ou egzije plis, mwen. Se sa m ap di w la wi, si w pa konnen, ou just ap tande mizik la jis pou tande l, w ap panse ke l ap pale ke l te nan relasyon avèk yon nèg e tout sakrifis, tout sa l fè, sanse ap pase an ven. Se pa sa l ap di. Sa l vle di pa la, l ap pale kòmsi peyi m, whatever, sakrifis li fè pou peyi an, tout sa l fè pou peyi an, e jan l prezante peyi a nan sou stage, li santi kòmsi l ap travay an ven. Se pa yon relasyon li ye. Se de peyi l ap pale konsa wi. Mesye, oh my God! Yo, m renmen jan de tèks sa yo. Dèfwa w fin tande yon albòm an kouri antanke yon fanatik, kounye a al tande albòm nan pou aprann. Ou konprann? Lè w fin tande yon albòm antanke fanatik, kounye a al tande albòm nan pou aprann. Pa jis tande pou tande. Ou fin tande l pou fanatik, ou fin pwomote l, ou fin poste, ou fin fè chèlbè, ou fin fè kont afè w ladan l. Kounye a al tande albòm nan kounye a pou tande pawòl k ap di, epi eseye konprann mizik yo nan sans ou te pran mizik la pou aprann konnen ke se pa t konsa mizik la te, se pa konsa mizik la ekri, e pa pou sa l ekri. Mizik la pa yon mizik lanmou li ye. Se yon mizik k ap pale de peyi nou, nan ki eta nou ye, nan ki mizè nou ye, kòmsi yon moun li vle pèdi konfyans. E pa kòmsi li pa, nou tout gen espwa Ayiti ap bon demen. Men nan moman sa n ap pale a la, se kòmsi tout travay li te fè, tout sa l fè, li santi yo fèt, se yon bagay. Oh my Lord! Yo, n ap tande yon ti kal toujou? M pa konnen non. Ou konprann se renmen ki feblès mwen. Ou mèt pouse mwen, nan je m w ap toujou gen rezon. Mèt maltrete mwen, sèl ou ki. E pati sa m pi renmen. Ou mèt pouse mwen. Ou wè lè l ap di konsa, e pati sa m pi renmen, li di, ou mèt pouse m, ou mèt sesi, ou mèt sela, nan je m w ap toujou gen rezon. Ou konn sa sa vle di? Tankou ann pran egzanp, nou tout ap kouri kite peyi a la. Nou tout ap kite peyi a paske peyi a pa bon. Men èske peyi an ka mennen tèt li san dirijan yo? Sa vle di Ayiti, n ap tou, nan je pa nou Ayiti ap toujou gen rezon. Yow! Mesye, fò nou tande mizik yo pou nou tande fon anndan mizik yo wi. Pa jis tande mizik la paske nou fanatik. Tande pawòl k ap di yo dèfwa, li trè trè enpòtan. Yo, m pa gen plis m ap di sou sa. Gade, n a wè nan yon lòt videyo, ok? Jesus Christ! Kwè si m vle m kapab, si m pa vle m ap koupab. Fè tèt mwen yon esklav, yon zonbi lib k ap fè epav. Feedback yo negatif. Nan tout vwazinaj la, tout moun pran pale nan koze. Gade, si w potko janm tande mizik sa, al pran tan w, al pran san w, chita tande lavi nou chifonnen. Pran tan w tande l, epi tounen vin di m sa w panse. Nan yon lòt videyo.